Depi w se Ayisyen, li enposib pou w pa tande pale de Sitadèl la. Nou klè sou sa. Menm si w pa ta ko vizite l, men depi w tande Sitadèl Laferrière Cité, ou gentan konnen se Fò Henri Christophe rapid rapid. Pa mande si w ta wè foto l menm. Antouka, kit ou vizite l, kit ou poko vizite l, mwen pral ba w kèk ti bagay ou pa t konnen sou Sitadèl la. Ouvè zòrèy ou wi. Sitadèl la se youn nan pi gwo fò nan Amerik la. Li pa sèlman yon gwo fò, men fason l fèt avèk kote l plase fè yo rele l uityèm mèvèy di mond. Yo te konstwi Sitadèl la, pito m di Henri Christophe te fè konstwi Sitadèl la aprè 1804 nan bi pou te anpeche yon posib retou lame fransè a sou teritwa ayisyen an. Kounye a, w ap mande èske fò sa t ap ka anpeche gwo bout tonton lame Lafrans pran peyi a? Ebyen, non! E an menm tan, wi. Non, nan sans ke se pa sèlman teritwa nò a ki te genyen, donk Lafrans te ka toujou anvayi lòt teritwa nan peyi a. Wi, li t ap ka anpeche yo pran l, nan sans ke fò a te tèlman byen plase, l te solid, ebyen li t ap difisil pou yo anvayi teritwa a san lame fransè a pa tonbe sou zo grann yo. Anplis de sa, sitadèl la ka abrite anviwon 5000 sòlda vanyan. Bon, m di sòlda, men nenpòt 5000 moun ka rantre ladan. Yo te fè l gwosè sa a pou dekwa nan peryòd lagè, plis moun posib ka kouri vin abrite yo. An 1842, goudougoudou te kraze sitadèl la. Wi, se yon fake sitadèl yo ba w la wi. E pa vre, e pa vre. Men tranblemanntè ki te fèt nan ane sa a te andomaje sitadèl la vre. E se jis pa lasuit, yo te vin repare l. Sitadèl la te pran anviwon 14 an pou l fin konstwi. Bon, m konnen sa ka parèt anpil tan, men lè n ap sonje nan epòk sa a pa t gen materyèl konstriksyon sofistike ki genyen jodi a, ebyen, tan sa a parèt nòmal. Men pandan w tande 14 an sa a, konstriksyon sitadèl sa a se t on masak. Ban m eksplike w. Gen plis pase 20 000 moun ki te travay nan konstriksyon sitadèl la ototal. E akoz sitiyasyon ak kondisyon travay yo, gen anviwon 2000 travayè ki mouri nan konstriksyon an. Se w. Lè n ap byen gade lè nou fè yon mwayèn, gen anviwon 143 moun ki mouri chak ane nan konstriksyon an. Men moun sa yo lojikman, y al antere yo nan tonm. Kounye a, si m ta di w gen yon tonm nan sitadèl la? Ben okè. Nan dat 23 dawout 1818, gen yon ensidan ki te pase nan sitadèl la kote plizyè moun ki te anndan an te mouri akoz yon loray ki te tonbe sou batiman an. Plizyè travayè te mouri boule nan ensidan sa a. E pami moun ki te la yo, te gen yon bòfrè Christophe ki se Prince Noël, ki se frè madanm misye, ki te mouri tou. Aprè dife a fin kanpe aprè plizyè jou, yo te vin dekouvri kò Prince boule nan sitadèl la e yo te deside antere l la. Men kòman sitadèl la gon tonm ladan. Klike la pou gade yon lòt videyo.